Gwo van ti lapli. Senatè a pa enplike ni de prè, ni de lwen, menm de trè lwen, nan konplo sa yo ta anvi foure l la. Paske me parè moun k ap fè konplo yo, yo poko konn fè sa. Yo site non senatè a nan yon afè, yon dosye malfagote, ke m menm pa ka, menm m pa menm anvi nonmen non l menm, paske nou konn poukisa. Poukisa? Nous sommes à la veille des élections, le sénateur est un homme très populaire dans le Nord. Nòdwès, gen yon kandida ki byen plase nan lapolis la. Wi, yo vle fè plas nèt de senatè a. Kiyès nan djòb sa? N ap konnen li pral demisyone pou l al kandida. E m menm aprann, m menm aprann, gon sèten Jil ki nan dcpj ki nan prepare rapò a, e Marie Yolène Gilles gen rapò a nan men l. Se yon rapò yo fè pou yo ta antere senatè a. Dieu soit loué! Il est vivant. Il est vivant et comme vous pouvez le voir, il est là à côté de moi. Donk, pa gen dosye. Mèt Reynold Georges di pa gen dosye. E m aprann tou ke yo bat nan moun yo, ce que la loi interdit. E yo tande sa avoka pa yo. Ou pa gen dwa, atik 25 1 de la Constitution, ou pa gen dwa tande yon moun san avoka l. Vwa ou bat li. Paske dcpj gen yon movèz abitid kenbe moun 17 jou, 22 jou, yon mwa, alò ke la Constitution di w 48 è. Tout bagay sa yo fò n denonse, vous autres journalistes, paske yon jou y a arete nou, y a bat nou tou. Y a bat nou wi. Donk, sa mwen vle di nou an gwo, senatè a vini, li tande nou deblozay la, li volontèman parèt devan jij la pou l konnen de quoi il s'agit. Et quand nous avons été informés, nou tèlman sezi. Pa gen dosye. Se non l yo bezwen site pou granmesi. Se yon konplo yo fè pou yo mete hors d'état de nuire pendant les élections de sénateur Onontio Louis. Un homme très populaire dans le Nord-Ouest ke nou tout nou konnen. Ke nou tout nou konnen. M pa prese di nou plis bagay paske m renmen fè rezèv. Men mwen di nou pa gen dosye, senatè a pa enplike nan anyen. Se sa nou fè valwa bay jij la, ki avanse k pral genyen nan kad dosye sa? Ki sa swivi yo pral ye, Mèt Jòj? Sa w di frè m? Sa swivi yo pral ye. Bon, se jij la k ka reponn sa swivi yo pral ye, m pa jij. Men mwen menm, pou mwen menm le juge est édifié. Se 2 anplwaye Sena ki te mande le président du Sénat d'alors, bon yo pa met non l nan dosye a, ki siyen bagay sa, yo pa met non l ladan l. Le collègue Lambert, ki te bay 2 moun sa yo yon kontra, e kontra a pou l fè chemen nòmal e a Kou Sipèr dè Kont, li vin monte 9 mwa, ki vin ba yo afè de 600 000 goud de fason. Senatè Nondieu n'était même pas en Haïti lè sa a. Lè l vini, li jwenn senatè Lambert siyen kontra a. Vwala. Donk li wè kòb la, li pa konn ki sa l ye, bloblo. Y ap pale de lokasyon machin. Non, senatè a pa parèt nan anyen kòm lokasyon machin. Si yo bezwen konnen sa k genyen, ekoute, APN lwe machin nan men moun, mèt bagay la. Y al nan APN, y a gade ki chèk ki bay. Lokasyon, wi. Yo te lwe. Donk se sa dosye a ye an gwo, men yo jwenn yon jan pou yo mete non senatè a ladan l epi yo konn dwe sa li maji. Ka gen kèk fanm ki renmen l tou wè l pa sou bò l tou gen kèk ka gen sa ladan l tou wi. Wi senatè Onondieu sa w ka di laprès. On mo. La ou gen pou tounen la senatè. Senatè ou bliye yon kout la wi senatè.